Mezanmi gen zen, gen zen, gen zen. Vin pran zen. Jodi a se zen nou pote pou ou. Pa bliye tou, apre zen an nou gon bèl ti videyo ou pral jwenn pi devan. Abòne, pataje. Mesi manman valpa. Ou pa konn ekri. Lè yap filme yon ti bout bagay pou ou se 20 fwa pou yo filmel. Pou yap di w ranje djòl ou. Sa pa bon fout ranje djòl ou madanm. Piga nou kwè. Se pa konsa yo di bagay la ranje djòl ou. Ou pa ka di espresyon. Ok, nap antre nan ti videyo sa jodi a nou pote pou ou. Ti videyo sa nou pote pou ou a, son fason nou pote yon egzanp pou ou rantre fi avèk gason. Gen anpil fi, lè yo gen mennaj yo oubyen gason lè yo gen mennaj yo, yo toujou fè zanmi konfyans avèl. Son fason pou m di w, nan moman sa a, waw, ou pa gen pèsòn ou ka fè konfyans. Paske gen yon moun ou renmen ansanm avè l, moun nan pa vle tekse w pou l moutre w si l ap swiv ou, men l ap kreye yon estrateji pou l swiv ou kanmenm. Dam sa a, 3 moun sa yo n ap gade a, avèg la se te mennaj patnè a. Men pat misye konnen dam nan son avèg, li konnen dam nan pa wè. Epi, men jou sa a, se jou yo pral marye. Epi rele zanmi an pou zanmi an vin makiye l. Epi gade kijan zanmi an ap enjoy avèk pwòp mennaj li. Waw! Konnya la, zanmi ap makiye. Li di, zanmi, vin chita non pou w ka fin makiye m. Men l konnen zanmi an son avèg li ye. Epi menm kote a, mari avèg la, mennaj avèg la, ansanm avèk lòt fi a li ye. Konnya la menm kote a la avèk lòt fi a yo chita y ap pran plezi yo. Y ap pran plezi yo gade gade. Gade kijan l ap souri bèy lòt la. Waw! Tandiske se pwòp zanmi an li ki fè konfyans. Li rele zanmi an, li di zanmi an vin makiye m paske jodi a se jou maryaj mwen, m pral marye. Epi menm kote misye parèt nan kay la, fi a di, hum! Mari m nan vini, mennaj mwen vini. Li di, kòman w fè wè se mwen menm? Paske w pa wè. Zanmi an sezi. Li di, kòman w fè wè se li menm? Li di, non, ou konnen depi w antre nan kay la sou sant pafen an m ap wè se ou menm. Epi menm kote a la menm, misye souri, misye di, waw, gade, misye pa menm avanse pou lè l bo avèg la menm. Li senpman ap prale dirèk sou lòt fanm nan. Gade, li pa menm avanse sou mennaj la menm. Men l konnen dam nan pa wè sa l ap fè a. Yo kontan, y ap rejwi. Epi poutan, se ak zanmi an pa avèg vre, li wè tout sa k ap fèt yo. Gade, li wè tout sa k ap fèt yo. E zanmi an toujou la, l ap ba l avèg la sipò l, kòmsi se bon zanmi l vrèman. Waw, ou menm ki konfye nan zanmi, ki kote w ye? Ou menm ki konfye nan zanmi, gade. Li konnen avèg la pa wè. Kounye a menm kote a, avèg la leve l antre andedan an. Abòne pou w ka jwenn plis bèl videyo toujou. Abòne, ok.